Kenson, kòman w ye la? Anfòm wi. Oh oh! Èske se Kenson mwen wè sa? Li menm wi. Kòman w fè de tchongo sa piti? Oh la bèl. Bon ou konnen depi lè w fin kite m nan, jis m pap ba w manti. M varye. Hein! Sa vle di depi lè m kite w la, ou varye konsa nan eta sa? Wi, egzakteman. Mezanmi Kenson vire m wè, gad jan ti nèg la varye, bonè nan tèt. Oh oh! Bon ou konnen bagay yo kòman. Yon fwa ke ou renmen yon moun, ou wè demen si Dye vle li vire, se li menm ki vin bò kote w, li vire li ale, nenpòt sa ka pote w anpil chagren. Sa m di w la, m pap ba w manti la bèl depi lè m fin rankontre w la, but m santi m t ap viv yon vi ki trè, ki trè, m pa wè kòman m ta imajine sa, sa m di w la, men aprè m fin rankontre ansanm avè w ankò, ou di m konsa ke ou pap ka kontinye, m pap ba w manti, m viv devade, sa m di w la, m pa santi bò l, m pa santi anyen, anyen ki bon mwen menm. Tout sa m fè, se mal. Sa m di w la. Oh, ebyen, mwen m pa ka aksepte w nan sitiyasyon sa. Genlè, m pral oblije fè yon bagay pou ou, Kenson, paske m pa ka wè w nan eta sa mwen menm nan. Bon, si w fè yon bagay mwen, l ap enpòtan anpil pou mwen. Mezanmi. Men m pa ta swete si w fè yon bagay mwen, sa w pral fè a, e si le kontrè pou l ta va ye oubyen kèlkonk, m pa konnen. E depi tan m pa la, ki vi w t ap mennen menm? Di m non. Paske m vini la, m wè w detay, m wè w jan, se ba nan pye, bonè nan tèt, zanno nan zòrèy. Ou pi mal pase jan w te ye otrefwa. Bon, ou konnen bagay yo kòman. Yon fwa w renmen yon moun, ou wè demen si Dye vle se li menm ki vire do l ale, m p ap ba w manti. Bagay yo grav. Ebyen okontrè, m pral di kòm m te renmen avè w deja, ebyen m ap eseye fè yon bagay pou ou, paske m pa renmen w nan sitiyasyon, m pa ka wè w nan sitiyasyon sa w ye la. E vre la bèl, ou si ke si w fè yon bagay a mwen, li p ap pase menm jan an? Non, li p ap pase menm jan an, non, m ap oblije fè l pou ou wi. Ou si li p ap pase menm jan an? Non. Waw. But, yo kòm yo di, gon pwovèb ki di, eskize m despresyon, gon pwovèb ki di premye so pa so, m ap rete tann mwen sa w ap fè a, èske se yon bagay reyèl oubyen se te yon jwèt la. Ebyen ok. M ta swete pa menm jan paske m wè kounye w vin vire se andò w pale, tout pawòl chanje. Ou konnen bagay yo kòman yo ye la bèl. Yon fwa ke w gen moun ankò ki vire pye, bagay yo fò chanje. Sa m di w la, fò chanje fraz. M p ap ka, m pa ka wè w nan sitiyasyon dò. Si se mwen menm ki pou koz, se m fè yon bagay, vo mye m fè yon bagay pou ou epi n ap retounen ankò. Bon, m t ap di w anpil wi cheri. An menm tan, kote w ta prale la? An, m lòt bò la wi, m ap rive la. E vre? Wi. Ou pa gen moun k akonpaye w? Non, m poko men, m konnen, m pa konnen, ou konnen m pral pran wout la, so m pa konn ki bò m ap rive ak ki bò m p ap rive. Ebyen la bèl, m pa ka kenbe w twòp nan wout ou non, paske nou gen pawòl pou n pale, menm si ke nou di w ap fè yon bagay ak mwen, nou gen pawòl pou n pale. Ebyen ok, ebyen ok. M pa ta vle pou m kenbe w twòp la, epi pou rate okazyon an. Ebyen ok, m ap fè yon bagay pou ou, m swete ke n ap wè ankò, n ap pale plis. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Ebyen ok, dakò. Ok. Jodi a pa konnen si se sou wout lari a m kanpe non. Bagay m brase wi. Men, konnen m pa konnen sa k sou mwen. M ba l vag. Kòm li di l ap fè yon bagay mwen, m ap rete tann li. Antouka, m jete l nan kwen lari a la. Ey medam, m sot ansanm avè nou, epi vòlè bare nou. Vòlè bare nou, nou menm ki koz sa, nou soti nan depi maten nou pa janm antre, lè m al chache nou vòlè bare nou. Me Ashley, lè m fè sa m pan, lè m fè sa m rive yon lòt kote ankò m pantan, pantan m pantan, m tonbe sou on ti patnè. Se lè sa Ashley ap di m konsa, manman m gen mennaj, m sesi, m sela. M bliye. M bliye, m bliye, m bliye si di m yo i gen mennaj, i sesi, i sela. Pale m de mennaj la non. Alma, w ap touye Ashley. An? M pa konnen. Nou fè m touble. Nou tèlman fè m pale medam sa yo bon mwen m bay e demwazèl Tama. Pale m non. Mwen m pap di sa pou anyen non manmi. Chak lè ti gason an wè m nan lari lap rele m lap rele m. M te jis di l mwen gen mennaj pou l pat rele m sou wout mwen ankò. Paske ou pa vle nou pou nou pale ak ti gason. E kòman fè lòtrejou ou te di konsa oh e ou kòman fè ou te di ou gen mennaj? Non manmi, mwen jis di sa lè l wè l sou wout mwen pou l pa rele m ankò m pat di sa pou anyen. Se vre Ashley? Humm humm jan di la man. Ah ou nan kòken ak m ou Non wap vin di man m pa nan kòken non. Ou nan kòken wap vin di humm humm humm. Non man. Banm si se vre nou konnen m sadik. Non man jan di la. Ebyen ok dakò. Nou pa gen anyen nap di ankò? Nou pa gen anyen nap di non. Vini tande medam, m pa la, may de yon bagay deyò a la. Veye nou lè m vini pou m pa nan kont ansanm avè. Ebyen dakò manmi. Ebyen Ashley map vini. Fè sa w kapab man. Man, m poko menm soti menm ou gentan devire dèyè m an. M gen rezon m pat vle pale a. M te sipoze di manman w gen mennaj la vre. Sa se ou. Li trè bèl. Ashley? Wi M sot chanje, m pral fè yon ti soti wi. Bon ale. M pral fè yon ti soti kote m prale a m pap ka al ansanm avè w? Enben degaje nou. Epi pa di manman anyen non. Si l mande pou mwen di ou pa wè m. Ok, m ap di sa pou ou tande. Ebyen dakò. Fò m di sèvant ou. Kote Tama? Tama te la wi man. M pa konn kote l fè non. Ou pa konn kote l fè? E pa nou de a m te kite l la? Wi nou de men m te chita nan telefòn nan m pa konn kote l fè non. Ah ebyen ok m ap fè yon ti soti m ap vini tande. Anben ok. Yo di si yo pou mete la yo panse se bòn yo ye la. Kèk se zonbi m ye. Woy, si m pa si m te gen entènèt, m ta rele ti nèg la m konn kòman l ye, bon m pa gen entènèt anndan la pa gen entènèt. E lè fin ankò pa gen moun nan okè a. Manman m soti, Tama soti. Kisa m ta ka fè la? M pa gen entènèt e m pa renmen itilize telefòn nan tou. Waw. Depi m toujou m pa konn nouvèl ti nèg la. Sa k ap pase konsa? Si te gen entènèt la ankò m ta ka rele l e m pa gen minit. E men telefòn mwen dichaje ankò. Waw. M pa sa m ta fè la menm. Kòm li soti li pa vle di m kote l ale. Lè l vini tou Bondye fè tou manman m mande m pou li mwen. M jis di l pa la. Men lè manman m mande m retounen la ankò, li mande m pou li. M ap oblije di manman m li pa la ankò. Paske l pa di m kote l ale, m te ka sere pou li. Ben, pa ka fè anyen pou li la. Kòm se sèl mwen ki la, m ap oblije chita pou kò m. M pa wè sa m pral fè ankò non. Kouche. Anndan m al di pa pa menm gen wifi menm. Si te gen wifi m ta distrè m la pou kò m. Ah. M pap ka kouche non, paske pa gen kenn moun la, manman m soti, Tama soti. Ban m sot deyò, m ap fèmen pòt la, m soti. M al pran ti van deyò. Kote sa pitit, ou konnen manmi ap ban nou pwoblèm li pa kite nou sòti. E di m kòman w ye menm. Mwen a bon, depi lè manmi ap fè sa kay mwen an, mwen pa janm wè w ankò. M la m se ou konnen. E kòman ou fè mete menm rad ansanm avè m? Ou konn ki rad m t ap mete? Non, m pa t konn, ou konnen. Shop la fèt pou tout moun. M just leve nan shop la, m wè rad. Mwen renmen l, mwen just achte l. Ebyen, jodi a se yon gran jou paske ou chwazi l kanmenm al vin avè m, men ki nou patnè. Sa vle di se pa boutouf oubyen m ta di w parès pou ou konnen m ta achte rad sa w achte l tou. Bondye k konnen. Bon cheri m pa fè kado paske ou wè jan ou pa konn kote manmi sa la. Li pi nòmal nou pran ti plas la m te ka rive nou fè ti pale pou m ka plis pale pi byen paske ou konnen yon moman konsa manmi an ka rive debake w nan epi ou wè sa li te fè bòdè fòkè alò gade lè li pa t pote w makòt la. M pa ta vle tout sa Wi w ap fè m ri epi ann ale non. Ebyen ann ale mon cheri paske m pa vle manmi an pral pi pran m e gab nan kòlèt la epi rad nan pye a la. Ebyen chita non cheri. Waw se la w tap mennen m nan? La bèl ti kote. Ebyen bon konnen cheri. Bon. Pale m de ou non cheri. Mwen pa konnen manmi ap ban nou pwoblèm nou pa ka soti. E kòman li te reyaji ansanm avè w lè li te konsa ansanm avè w? Ou konnen! Manmi an sadik li jis pale anpil men nou pa okipe l non. Li pat ba w kou? Li pat ban m kou. E vre? Anplis ansanm avè moun nan lari sadik? Non ou konnen depi manmi gen pitit fi fò l fè jalou ou konnen gason deyò kòman yo ye. Bon jan manmi sa te soti pou te tiye nou la bon mwen jou a si m pa gen bon pye la m pat pran kò non cheri ou pa tap janm pran. Ah li pa tap tiye nou vre. Li pa tap tiye. Bon jan kenbe nèg sa nan kòlèt la li soti pou te tiye lè pou di pa tap tiye l la. Bon n kite sijè sa non cheri. Ou konnen depi m fè anpil tan la m pa wè la m te kontan wè anpil. Wap fè m ri mwen menm. Wi Jennifer. E pa se nan lari nou toujou kwaze? Ah, ou konnen m pa renmen branche pye deyò lari a wi. Ah ok. E kilè w ap vini? Kilè w ap vin lakay mwen pou nou fè yon ti pale? Pita. Ah, w ap vin lakay mwen pita paske mwen toutouni nan lari a nou kwaze. Men pita, n a wè. Ebyen ok, dakò, m swete w vini. Ok. Ebyen ok, dakò. Yo pa pase m cheri, yo pa pase. E pou sa w ri la? Non, m jis ri. Konsa konsa. Se pa pou anyen non. Sa vle di pase m di pa pase m la, se nan blag li pase m? Non, m pa di sa non, mwen jis ri. Ou fre anpil non. Kote sa? Bon nou pran menm abiman. Nou pran menm abiman men kanmenm. Ou ka parèt mwen, ou parèt pi fre pase m. Paske ou konnen, se yon ka di, kòman m ka di bagay sa konsa? Tankou, ou konnen lè Bondye ap kreye yon, lè Bondye, tankou lè Bondye t ap kreye Adan ak Èv, ou kwè li te kreye yo jan menm? Sa se menm jan an. Ebyen ok. Bon, tèt la bèl. Ebyen mèsi. Ou t anvi wè papi? Kote sa m ta vle wè papi? Bon nou pa janm wè. Nou pa janm wè. Bon se ou manman w se ou. Kote sa? Bon cheri, m gon sipriz pou ou. Lè m vini an, m ba ou sa. Ou vle wè sipriz la? Epi ban mwen non. Se pou toi. Mèsi. Ou kontan? Wi. Mèsi wi. Ay bebe, chak fwa m gade w m santi tankou m ta dwe pou manmi an pa ta ban m pwoblèm m te rive m te estab ansanm avè w nan kay m ap leve, m leve le maten w ap fè ti manje pou mwen, pou m la, pou m nan san ou bwa m pou ap kouche, epi menm pou nou ta rive fè yon ti bebe. Malerezman. Ou konnen lè a poko rive. Pa lè ki poko rive bebe. Pase imajine w de si pa egzanp. Yon moun gen tan fete 17 an, ou ka pa granmoun pou ay bay men w ka responsab. Ou konnen manmi ap bay pwoblèm. M gen pou m reflechi sou sa pou m ka wè. Se vre cheri? Wi. E zanmi w lan, pale m de li, di m kòman li ye non. Bon mwen, m fè nenpòt 3 jou oubyen semèn m pa wè misye. Depi lè manman m te fin kòte l la, mwen pa janm rankontre avè l menm non. Bon w konnen mwen ak blòdè a, vle di Bòdè fòkè a mwen m pa se sezi sezi pase lè manman te fin kòte a m kwè m te wè misye aprè demen oubyen nan demen konsa li te di m li gen pou l tounen lòt bò pase li di li pap kite kama. Hey epi ou gentan damou la? Li di li pap kite l mwen bon mwen m pa kache di cheri mwen m jis di l mwen m ka kontan ansanm avè l paske m pa fè l meprize lòt lwa paske se yon ka mwen sa. Epoutan, depi w renmen m fòk ou met pye w lòt bò a wi. Paske lanmou pa gen sa bebe. Bon bebe w wè jan m kontan wè w jodi a. Mwen menm tou. Se pa vre? Mwen menm tou, pa di sa. M pa kwè jan m ta renmen w konsa. Cheri ou konnen m renmen w anpil. Se pa vre cheri ou pa renmen m anpil. Sa se pou ki rezon tout bagay sa yo fin pase m eseye rele w nan telefòn ou pa kenbe. Ou konnen, aprè pwoblèm nan manmi m te vin sere telefòn nou, nou pa t ka pale. E wi. Bon cheri ou konnen se nan wout m te twouve w la. Men w pa janm ban m kibò w t ap pran non. Non m t ap fon ti fanmi paske menm manmi m ak sè m nan pa konnen kote m t ale non, m t ap jis fon ti mache. Oh! Manman w pa konn kote w pran? Non, manman m pa konnen non. Ebyen lè w gade manmi an debakare w la wi. Ebyen cheri ou konnen kanmenm se nan lari a m te twouve w lè w t ap fon ti bagay kanmenm tounen lakay ou. M p ap kenbe w twòp paske w konnen m pa vle pou manmi an fè sa l rive epi pou l ta vin ba w kou epi mwen tou. Ti maram fin achte men kanmenm mwen gon youn parèy mwen epi lè m gade pyè chire epi tenò l ap rete. E pa egzanp yon jou dimanch konsa m ka rive m anvi sot ansanm avè w m gade m pa ka gen ankò sa ap ban m anpil lapenn. Si manmi te chire pa w la m t ap ba w pa m nan, sa pa t yon pwoblèm. Men li pa t ap lojik toujou pou ki rezon nou ta dwe menm jan nou de a gen yon pè a se yon pè a li ta bay paske èske w wè kèt mwen renmen w sèl non se de kèt renmen. Epi cheri m pa konn sa twòp non bebe m ale wi. Men ale non cheri pase. Bye bye. Dakò. Moun yo ale, yo kite m la pou kò m. Yo kite m lakay la pou kò m. Ban m fon ti chat la. Kèt, manman m te di m tann li lakay la. Ban m ale. Ban m ka ale avan pou m rive an premye l. Ban m ale. Bon, ban m ranje la paske m sonje Jessica te di m l ap vini pita pou si li ta vini la li ka vin ban mwen. Ap tann li paske. Wi, se kiyès? Se Jessica. Oh, Jessica? Mwen la pitit. M panse ou pa p vini kounya wi pitit. Ou konnen m pa t kapab vini. Antre non. A tout lapli sa a, pou pran lari a. Lapli a menm mouye m menm. Ah, ok pitit. Men mete sa. Woy. Ban m koze m nan pitit. Sa w regle menm? Sa w fè menm? M pa regle anyen menm non, di men ou menm. Ah, m poze pitit. Bagay sa yo pa janm p ap fini. Ban m poze m nan. Anplis tou wè jan lapli a mouye mwen, m tèlman prese pou m vin lakay ou, m jis pran lapli a mouye m. Lapli mouye w pitit, enben si gen lapli w pa pran van non, w pa cho. Jan m cho la ban m yon ti van non. Oh, w pran cho, w pran van. Ban m yon ti gout dlo glase anvan. Oh, w ap bwè yon ti dlo cheri a. Mèsi. Ban m dlo m nan pitit. A pitit, m ap tann ou. An bay mari. Kòman mennaj ou ye? Ou konnen mari mennaj jis konn gen la kon pran ta sou wout la piti. Tèlman m sezi. Se lè m pa tou bwa, se mwen jwenn li, mwen avè l nou pale, bagay. E sa w regle menm? Sa w fè de bon? Sa w regle? Pitit, m pa regle anyen menm. Di men ou menm. Ah, m konnen pitit mwen, m poze m. Di men mennaj ou non. Ah, mennaj. Ou konnen pitit mwen depi lè tout bagay yo t ap pase m nan, bagay konn manman timoun yo te ban m kalòt. Epi tou medam yo, nou te nan diskisyon, depi jou diskisyon, kòmsi m pa janm kwaze medam yo sou wout mwen, nou pa janm pale. Sof ke ti patnè an li menm nan se avanyè la m wè l epi pandan ke m wè ti patnè an epi ti patnè an ap m wè ti patnè an nan yon eta demoralize epi ti patnè an jis di m se mwen ki koz bagay swa se bonè l ap mete pakèt bagay li jis di se mwen ki koz m di a bon m di si se mwen menm ki koz m ap fè yon bagay pou li konnen w pa ka konnen yo gen pawòl epi tou ou pa ka pa. E lè w wè l ou pa sezi? Pa sezi, m tèlman pantan, bon m di w m jwenn li nan yon jan li ta, kote ke wè m t ap pale pou cheve trese, m t ap di manman m p ap dakò, bon kounye a la, si manman m wè l bon, genlè manman m ap di sa yon ti vòlè k ap mache nan lari a. Pitit, di m non, sa w fè, gad jan w bèl, gad jan w gwo. Oh mèsi pitit, anyen m pa fè non pitit, m la konnen. Konnen depi w pa nan pale, w chita yon kote jis kon. Wi se sa, w pa gen zanmi pou bay blag, anyen w poze. Men di m, ou konnen m pap ka rete, m gen pou m ale. E an pasan, m panse w pa t ap vin la wi. Non konnen fanm depi m pase m te deja di w pita m ap vini, m pa t ka pa vini. M panse se yon manti w t ap ban mwen. Non m pa janm, m pa t ka ba w manti ale. Tèlman, bon m panse w pa t ap vin la, si m panse w t ap vin la, m t ap gentan fè manje paske konnen m gen gaz. Non, m pa gen pwoblèm pou sa, yon lòt fwa ankò, m ap vini pi bonè, n ap fè manje a antre nou menm non. An ebyen ok, pa gen pwoblèm non sè m. Ebyen m kontan wè w wi, kòm se ou te vin konn kay la, kounye a w wè kay la, w konn kay la. E api. Ki lè w ban mwen vizit lakay mwen di m non. Nenpòt lè w vle sof ke w konn se depi w pa vin chèche m, m pap ka al lakay ou. Non konnen m ap vin chache w. Yon lè konsa la, m pap fè anyen lakay la m ap vin chache w. An ebyen ok sè m, ebyen m ta swete w vin chèche m pou m al konn lakay ou. Men ok. Ok ebyen m kontan wè w, mèsi pou vizit la wi. Men sè m m pap ka al kot ou non, konnen m poko fè anyen, ebyen ok. Dakò. Wa salye moun yo pou mwen. Ebyen ok. Ebyen ok dakò. Ok. Ooh bon, m byen kontan ti vizit la sè a vin banm nan. Kounya la m pral fè bagay pou m manje la. Si m konnen Jessica ap vini, m gentan prepare pou li, men m pat konnen si Jessica t ap vini podyab. M pa fè anyen ki mete vizit la non. Bon, kounya la m pral wè sa m ap fè la. Gen gaz nan retouf la. Bon m pral ranje m la pou m fè manje kòm sa dwa la wi. Avan tou, m fon ti gade kèk bagay la. Kèt mesye! Bon kout dòmi. Depi nan trejou, m pa wè zanmi m nan ki se Paulin. Answit, m pa janm wè mennaj mwen depi aprè manman l fin vòlte m nan, m pa janm wè l. Sa k gen pase la menm? Monchè, fò m fon kout pye. Fò m wè ni mennaj mwen an, fò m wè ni bon zanmi m. Fò m fon kout pye. Fò m tcheke yo kanmenm. Pase m pa santi m alèz, m ap mal viv. M pa wè zanmi m, m pa wè mennaj mwen. Fò m fon kout pye. Fò m tcheke yo. M pa janm wè moun pase la bay. Pa fè bèl jounen. Sak pase a Zema? Sak gen la Ou se la. Ou konnen bòdè ba yo mande kote pou reflechi so. Se ou m te gen bezwen pou yo la wi. E vre men. Byen m la wi. M tande w. Ti bagay m gen pou m ta esplike w la non. Pale avè m non leta. Esplike w. Fè m pase la kanmenm fè m jwenn ou m ka esplike w sa ki te gen. Chè m gen yon ti dam la m renmen l. Pandan m renmen l lan paran ap bay pwoblèm anpil. Wi leta. Gen anpil pwoblèm. Chak jou l ap pwoblèm, l ap. al lakay manzè pou m konn ki kote l rete. Pandan m ap fè yon ti mache bò lari a, m rankontre manman an avèk ti medam yo. Kounye a m pale ansanm avè l. Manman an rele anmwe, li di vòlè sot bare l kounya la, pou mwen menm kounya pou m kanpe nan wout ankò pou m ap rele di yo bare. Manman an tèlman pale anpil, tèlman pale tenten, chè m oblije menm kouri. Sa vle di la ou renmen ti fanm sa yo fanmi an. Non, m pa kache di w. M tèlman renmen manzè, e m rete kwè ke m ta gen fanm nan kanmenm. Menm si manman ap bay pwoblèm, men m ta gen fanm nan kanmenm. M pa ka kont ou nan sa w di a non bro. Gon bagay ki di w wè fi bro. Menm jan ak on kout pete li ye. Depi w fòse l w ap kaka, wè sa m di w la brother. Depi fanm nan renmen w, w ap ka rezoud tout bagay. Men depi l pa renmen w brother m, kò w vle w ap fè e dja. M konnen sa dò men sa k fè m tcheke w la m konnen ou menm. Menm si fanm nan pa ta vle, men m konnen w ap fè l kanmenm. Se sa k fè m pase tcheke w la. Ekri ti manzè ban m, ban m fòmil li non brother pa m. Manzè. Yon ti bout fanm kout. Li pa twò kout kout non. Ti bout fanm kout. Ti fanm nwa. Senp. Anlè ray konsa anba y li lage. Shit, se fanm sa w ap chache a. Ye, m kontan sa a papa. M tèlman renmen manzè dò. Rasta ban nou ye izo. M ap mache nan lari a. Machin prèske kraze m tèlman ap panse a manzè. Ye, ou fin pale leta. Dezole de li nèg. Anben pa gen cho non brother. M mete m pral met kontwòl sou manzè. Nenpòt sa k tonbe a m ap di w brother. Mwen m poze m nan blòk mwen la ou mèt lage sa nan men m bro. Pa gen danje. Byen rapid. Ale. Sèlman pa bliye, pa bliye brase nou. Pa gen danje. Depi w fè m jwenn manzè, brase w la. Men ok, pa gen cho pou mwen. Nèg la vin pran tan l ap fè w pale anpil pou granmesi. Nèg la ta va la gounde a donke, depi maten m pa fè tchwè menn. Nèg la vin ba nou defi menn. Antouka, si misye gen bras nan mouda l, m ap jere sa pou li, men si l pa gen, m pa cho non. Li pase.